Èske ou janm mande tèt ou sa ki rive apre ou mouri? Èske ou santi pafwa vi ou sou tè a gen twòp doulè, twòp kesyon, twòp bagay ou pa konprann, oubyen parèt twò briyan? E si m di ou, reyalite ki vini apre lanmò a se pa fen, se reveye? E sa ou pral dekouvri pi reyèl, pi klè, pi vivan pase tout sa ou te janm viv sou latè. Rete la, paske videyo sa pral chanje fason ou wè lanmò, lavi, epi ou menm. Ou pral aprann anpil bagay ou pa t konnen diran tout egzistans ou. Paske sa nou pral wè la se verite absoli. Pran ti chèz ba ou, byen dispoze ou, paske nou pral antre nan yon dimansyon kote ke ou pa konnen deja. E se yonn nan rezon ki fè ou pè l, paske ou poko konnen kisa k ap pase lè ou fin mouri. Nan videyo sa, tout sa yo nou pral tande la reyèl e pèsòn moun poko diw bagay sa yo ke ou pral tande a. Se pou sa pote anpil atansyon, byen dispoze nou pou nal konprann gwo mistè sa ansanm. E nan fen videyo a, m garanti wap satisfè e ou pral gen yon lòt konsepsyon de lanmò. Brèf, ann kòmanse. Pandan premye segond yo apre lanmò, anpil moun ki te fè eksperyans pre-lanmò, ki se NDE, NDE an ki vle di Near Death Experience, se yon eksperyans kote ke moun nan mouri, pa gen okenn ògàn k ap fonksyone nan kò l ankò, doktè konn menm voye moun sa yo nan mòg paske tout bagay fini pou moun sa. Donk se jan de moun sa yo ou konn tande lè yo rive nan mòg lan, apre anpil èdtan, yo resisite. Ebyen, selon sa moun sa yo temwanye, Lè yo pral mouri an, yo tande yon klik misterye, epi yo santi yon chanjman rapid sou tout kò yo, tankou si yon chalè dous oswa yon frison glase ki travèse tout kolòn vètebral yo, fè yo santi kò fizik la ap dekonekte. Yo santi yon levasyon soti nan tèt yo, tankou lespri yo ap monte anlè. Gen moun ki rapòte, M te kouche, men m t ap gade tèt mwen soti deyò a. Moun sa yo toujou di yo konsyan, yo pa tankou nan rèv, yo santi se vre, se pi reyèl ke tout sa yo te janm viv. Kisa moun yo wè lè yo fenk mouri? Yo wè kò yo kouche sou kabann, sou sèn aksidan, nan sal lopital lan, yo tande pawòl fanmi yo, enfimyè, medsen, tout sa moun di yo. Yo ka voye je sou tout sèn nan, anwo plafon an, tankou yo k ap flote. Men, ki jan sa posib si nanm pa gen ni zye, ni zòrèy fizik? Kòman yo fè wè? Ki jan yo fè tande? Repons lan se, nanm pa bezwen ògàn fizik pou li wè oswa tande. Lè ou mouri, ou pa itilize je fizik ou ankò. Ou wè ak konsyans, ou santi ak nanm ou, ou tande ak prezans espirityèl ou. Se tankou ou vin tounen limyè k ap resevwa limyè. Sa ou wè yo parèt plis reyèl, plis klè pase sa ou te janm wè ak zye fizik, paske pa gen limit fizik ankò. Ou pa tande ak zòrèy ou, men ou santi tout pawòl ak sans yo dirèkteman nan lespri ou. Men sa ki pi frapan, emosyon yo santi yo gen yon kalite ekstraòdinè. Yo pa tankou santiman nòmal nou konn santi sou tè a. Santiman sa yo parèt pi klè, pi entans, pi fon, tankou chak grenn santiman se yon verite total. E, selon sa moun sa yo rapòte, lavi yo t ap viv sou tè an te parèt tankou yon rèv. Se pandan yo mouri an, se lè sa yo santi yo viv pi plis toujou. Anpil moun ki fè eksperyans lan di yo wè yon limyè ki parèt devan yo, yon limyè ki briye anpil, men ki pa blese zye yo. Limyè sa a pa tankou solèy, li pa boule, li pa fè mal, li trankil, cho, plen ak lapè. Yo santi yo atire pa limyè sa a, tankou yon randevou natirèl ak verite. Gen ki di, M pa t pè limyè a. Li te akeyi m, mwen te santi mwen konnen li deja. E nan moman sa a, se pa tout moun ki reyalize sou plas ke yo mouri. Men, lè yo wè kò yo deyò, epi yo santi limyè a ap rale yo, yo konprann, etranjman, yo pa pè lanmò, paske sa yo santi a pi bèl pase tout sa yo te konn pè sou tè a. Kijan lavi sa ye lòt bò a? Yo pa pale ak bouch, men yo kominike ak lespri. Yo pa mache ak pye, men yo vwayaje ak konsyans. Pa gen mont, pa gen lajounen, pa gen lannwit. Tout bagay se prezan. Tout emosyon ou santi, ou santi yo pi fon, pi klè, pi pòf, tankou ou vin tounen sa ou santi. Si se lanmou ki anvayi w, ou fonn ladan li. Si se regrè k ap travèse w, ou viv tout doulè moun ou te blese yo. Lavi lòt bò a pa fè pati imajinasyon, li se reyalite esansyèl la. Gen plizyè nivo aprè lanmò. Se pa ou k ap pran tèt ou pou mete w kote w vle. Ou atire kote ki matche ak sa ou te ye andedan ou lè ou t ap viv sou tè a. Gen nanm ki monte nan limyè pi fon. Gen ki ale nan nivo chanjman, refleksyon. Gen ki rete kole nan fènwa. Lè sa a, se pa Bondye k ap pini ou, men se konsyans ou ki parèt toutouni devan w. Se kòmsi sou tè a ou t ap plante, epi lè ou mouri, w al rekòlte tout sa ou te plante yo. Kisa sa vle di, Les morts ne savent rien? Fraz sa a soti nan Bib la, nan yon pèspektiv kote moun mouri pa patisipe nan bagay fizik ankò. Men, li pa vle di nanm nan pa konsyan. Yo pa konnen jan nou konprann sou tè a. Yo pa pale, yo pa manje, yo pa viv relijyon oswa politik ankò. Men, yo wè plis, yo konprann plis, yo sonje tout. Les morts ne savent rien de sa k ap pase sou tè a, paske yo pa andedan limit li ankò, men yo konnen verite a pi fon. Kò fizik sa a se yon anvlòp li ye, se pa vrèman li menm ki ou menm nan. Vrèman ou menm nan andedan l. Lè ou mouri, anvlòp sa a pa gen okenn sansasyon k ap travèse ladan l, w ap soti andedan l. Se lè sa a ou pral dekouvri vrèman kiyès ou te ye, e reyalite a pral parèt pi klè devan w. Èske lavi a aprè lanmò pi reyèl ke lavi sou tè a? Wi, tout moun ki pase pa lanmò e retounen di menm fraz lan. Sa mwen te viv lòt bò a pi reyèl pase lavi mwen sou tè a. Se tankou lè m mouri, mwen santi mwen reveye. Lavi sou tè an te tankou yon rèv. Se pandan m mouri an, mwen santi m ap viv vrèman. Poukisa? Paske lòt bò a, pa gen manti, pa gen tan, pa gen mask. Ou se ou tout bon vre. Ou pa limite pa laj, pozisyon, sosyete. Kisa ki pa janm parèt sou tè a ke ou dekouvri aprè lanmò? Aprè lanmò, ou sonje kisa ou te ye avan ou te fèt. Ou sonje misyon ou te pote. Ou sonje poukisa ou te ak moun ou te renmen yo. Ou wè lavi ou parèt tankou yon liv. Chak mo, chak panse, chak santiman, yo tout ap pase devan zye w, tankou se yon fim ke w ap gade. E sa yo parèt trè reyèl, trè entans, trè pwofon. Se pa tankou se nan rèv, men se yon reyalite ki klè e pi klè ke vi sa ke n ap viv sou tè an. Paske ou fonn nan verite total. Nan dimansyon sa, pa gen manti, tout sa ou wè reyèl. Ebyen se bèl video sa ke m te pote pou nou, kote nou wè anpil gwo verite, petèt pèsonn pa t ap rakonte ou yo osi byen ke sa. Paske depi nou tande lanmò, nan lespri pa nou, nou te toujou wè fènwa, nou te toujou wè pa gen anyen k ap pase ankò. Men se pa t janm sa reyalite an. Pa ezite bay avi pa w nan espas kòmantè an. Èske ou renmen sa k ap fèt lan? Pataje video sa ke lòt zanmi w, l ap kontan tande l tou. Rete branche, paske sou chanèl sa, w ap toujou jwenn jan de kontni misterye sa yo, kote w ap jwenn repons a yon pakèt kesyon biza ou dimwens etranj ou konn ap poze tèt ou apwopo de egzistans ou, de Bondye e de limanite. Wow, m ap kwaze nou a la pwochèn nan yon lòt pi bèl videyo toujou. Tchawa!